Medam, mesye, bonsoir, bon dimanche, bienvenue dans Dimanche News, le DN avec Erlich Torelas sur revue de sa k pase pandan semèn nan, nan tout sa les nouvelles au niveau information. N ap demare avèk Ayiti, puiske Premye minis Garry Conille revoke e ranplase pa Gary Didier Fils-Aimé. Se plito mesye sa ki pral jere sitiyasyon sa. Fò n di w ke jounen jodi a, anpil moun ap poze kesyon, kote peyi sa prale, puiske bandi yo ap simen latwoublay sou teritwa peyi Dayiti. Pandan enstalasyon premye minis la, anpil manm kò diplomatik la te prezan, avèk anpil manm sosyete sivil la te la. Ann swiv kòman seremoni an t ap dewoule nan Villa d'accueil. Le Conseil présidentiel de transition a fait choix par consensus du citoyen Alix Didier Fils-Aimé comme Premier ministre. L'application, on peut le voir. À s'adresser à l'assistance. Le premier chantier incontournable et qui conditionne la réussite de la transition est le rétablissement de la sécurité. Sécurité des personnes, sécurité des biens et infrastructures, sécurité alimentaire et liberté de circulation sur tout le territoire national. Les deux grands piliers de la transition, à savoir la question sécuritaire. Alix Didier Fils-Aimé, se non nouvo premye minis la, tou nèf, ki di ke l pral tanmen sekirite sou teritwa peyi Dayiti. Pandansetan, sitiyasyon te konplike pandan semèn nan. Bandi yo pa t chome, menm avyon arive pran bal, yon sitiyasyon panik kote avyon Spirit la ki te sipoze ateri nan ayewopò Toussaint Louverture a te oblije bak ba pou l al ateri nan ayewopò nan Repiblik Dominikèn. Bandi yo kanpe sou brenzeng yo, sitiyasyon panik, anpil moun te nan kouri, puiske se bal ki t ap chante pasi pala nan kapital ayisyèn nan. Anpil moun pa t konn kote pou yo te mete kò yo, puiske bandi yo te okipe teritwa, yo te ap simen panik ann Ayiti. Hey, jounalis! Jounalis! Yon kapital ayisyèn ki tounen yon zòn de gè kote bandi yo prèske okipe 95 pousan teritwa a. Sitiyasyon mangonmen sou teritwa peyi Dayiti. Pou n gade kesyon peyi Dayiti yo avèk nou, jounalis repòtè, jounalis prezantatè nan Ekran Marabou. Ebyen avèk nou se André Julien Junior. N ap di André, bonswa, byenvni sou People News. Ki sitiyasyon konplike? Kisa k pou fèt pou chanje sitiyasyon ensekirite sa k ap bay latwoublay nan lakou peyi Dayiti? Bon, bonsoir Luis Dorilas, bonsoir ak tout fan People News yo. Se yon reyèl plezi pou nou avèk ou, pou nou fè yon rezime e pale de peyi Dayiti e entènasyonal la. Donk, nou prezan, nou motive pou nou kapab pataje avèk fan enkondisyonèl People News yo. Di nou kisa k ka fèt pou chanje sitiyasyon, paske nou wè moun yo ap kite kay yo, se yon teritwa ki transfòme an veritab zòn de gè. Ak ki zye w gade sitiyasyon sa an Ayiti jounen jodi a? Bon, Ernie, tankou jan w te konnen l, se prèske menm estrateji 2004 lan e ki ap repete an 2024. 2004, se te avèk lidè Guy Philippe, donk aktyèlman ki se lidè aparan, e kote ke l bay Jimmy Chérizier di Barbecue jwe wòl lan. E aswè a, nou kapab gade kouman Barbecue ap fè seri de deklarasyon kote ke l ap fè konnen ke gen de teritwa ki poko pèdi, ke li menm byento li pral pran yo, tankou Fermat, Petyonvil, Tomasen, Laboul, se de kote ke l sible, Wo Dèlma. E donk, se menm estrateji Philippe te itilize otrefwa, kankou tout moun konnen l, se te boule e koupe tèt, boule kay, e pa koupe tèt, boule kay moun ki milat, oubyen moun ki gen lajan, oubyen moun ki ap fè politik, ki se de lidè ki te akonpanye l, men pito se boule, koupe tèt kay malere, malerèz ki nan geto yo, ki nan bidonvil yo. Eskize mwa. Donk, jounen jodi a, estrateji an se elimine tout sa nou rele bidonvil yo, apre sa pran de min ki twouve yo nan bidonvil yo, epi mete pèp la an deyò de tout espas ke moun yo, alò moun k ap gide Jimmy Chérizier yo ta swete genyen. Donk, jounen jodi a, nou gen de moun ke nou kapab akize ki koupab nan sitiyasyon sa a. Egzanp, André Michel, ki te di barikad se avni, e pou n site ke André Michel, Nenel Cassy, Moïse Jean Charles, e anpil ankò, e les animaux politiques, Lambert avèk Youri, e nèg sa yo, se de nèg ki te montre ke yo menm Jovenel pa t ka fè, se yo ki ka fè, byen ke Jovenel tou se te tchoul sistèm nan, e jounen jodi a ki pa egziste, ke menm sistèm nan detwi. E raple w tou, pou sa rive la, se mesye ki t ap bay 3 galil pa zòn yo, ki òganize l kout ke kout, li mete sitiyasyon peyi a nan jan li ye la. Donk, nou nan yon sitiyasyon kote ke se bidonvil yo k ap viktim. Otrefwa, se te zòn nan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens ak dezyèm sikonskripsyon de Pòtoprens. Jounen jodi a, se premyè sikonskripsyon de Pòtoprens ki li menm sib premyè nèg yo. E te gen yon grenn sòlda ki te kenbe batay la tight. E misye resevwa yon lo bal nan do. Se te Jeff, se yon ansyen SWAT. E bon, aprè lanmò Jeff, moun Solino te gen ensètitid ke lòt polisye yo ka kenbe konba a, donk yo te kite espas la bay mesye Viv Ansanm yo. Donk mesye Viv Ansanm yo, e pou gwoup y ap travay la, se yon gwoup ki fò, e dayè Babekyou toujou ap denonse anpil ladan yo, egzanp Boulos ki li menm se youn nan pi gwo gad sistèm nan, e lèzapèd se nèg sa yo ki gwo gad sistèm nan. Donk jounen jodi a nou nan yon sitiyasyon kote ke peyi Dayiti twouve l nan pire fènwa ki egziste, paske chak teritwa k pèdi ou gen espwa nan lòt teritwa, epi byento teritwa sa pral pèdi Douglas. Èske n ka di se yon gè sivil ki pwòch, piske nou wè gwoup ame yo se ap teworize popilasyon sivil la, e nou wè gen de polisye sitou nan zòn Solino ki te antre nan batay fas avèk bandi yo. Èske n ka di ke nou pwòch yon gè sivil oubyen n deja nan gè sivil, André Junior Junior? Bon, se si ke gè sivil la pa lwen, paske ou konnen pèp ayisyen, se vre yo ka ap dòmi, to ou ta, yo kapab fè yo sòti grif yo, paske lòske tout moun ap gade teritwa pèdi, e Leta p ap di anyen, paske se pataj gato ki genyen, e Garry Conille fin bwote pati pa l lan, kounye a men Fils-Aimé vini vin bwote pati pa l la, sa vle di se yon seri de nèg ki ap pran pouvwa pou jwi de pati pa yo a. Donk, wi, nou pati vè gè sivil la, paske popilasyon ki pa ame an pral rive nan yon sitiyasyon, pral oblije fè feso ak lapolis, menm lè anpil fwa Jimmy Chérizier vann lapolis la kòm yon seri de nèg ki pa serye tou, e anndan diri a, ti wòch ap bwote grès, gen de polisye ki pa bon, men se pa tout polisye ki pa bon, se si ke polisye ki bon yo, pa egzanp Jeff se yon egzanp, e pral gen yon antant ant popilasyon e lapolis pou kontrekare yo, paske ki kote yo prale? Paske yo pa ka di m yo pral pran anlè, yo pran anba, yo pran sou kote, epi mitan, yo pral ret nan mitan. Donk, popilasyon an pral rive yon lè, to ou ta, yo pral oblije atake bandi yo, e sesi di, gè sivil la lanse. Èske nouvo premye minis lan, Sè Alix Didier Fils-Aimé, ka pote 109 a sitiyasyon sa jounen jodi a ke peyi a ap fè fas avèk li a? Mwen raple m ke papa, youn nan Fils-Aimé, ki se papa Alix Didier Fils-Aimé ki te depite Petyonvil, te pran responsablite pou l te dezame geto yo sou René Garcia Préval. Malerezman, se sitiyasyon te vin pi anpire, paske nou, mwen raple m epòk sa se te Jude Wilmé, Jude Mackendy, e Tupac, se te ti mesye sa yo ki t ap fè lapli e le beau temps. Donk, li pa t reyisi nan misyon an, E Fils-Aimé tou, ki se yon nèg ki te patisipe nan eleksyon ke pèp la te rejte antanke senatè Lwès, e jounen jodi a, a ki kou Fils-Aimé pral vini, paske mwen santi ke se menm patwon ki te voye Garry a ki voye Fils-Aimé, sof ke Fils-Aimé pral fè yon aparans. Pa bliye Fils-Aimé lè l vini, li kouri fè yon parèt e Okay, paske Okay te gen yon siklòn ki t ap ravaje l, epi li retounen nan kapital la pandan ke l pwomèt popilasyon an sekirite. Donk si w ap pwomèt sekirite, aprè diskou w, se mete lapolis oubyen w pral vizite Solino, paske se moun Solino k ap kouri. Moun Okay gentan neye deja, se dlo yo pou n kanalize, pou n fè yon seri de bagay w ap voye, e ministè travo piblik al fè travay sa, epi ou menm, kòm se sekirite w pwomèt, w pral desann, ou pral Bèlè, ou pral Solino, ou pral Dèlma 2, ou pral mete lapè avèk ansanm de moun ki avè w yo. Donk si w kanpe de lwen w ap di ke w ap pote solisyon, mwen twouve ke gen yon pakèt, yon pakèt, pakèt manti nan deklarasyon Alix Didier Fils-Aimé a. Alò André Julien Junior, pou n gade anvan nou fini, kisa ki fè gang yo, padon, parèt trè pwisan jounen jodi a sou teritwa peyi Dayiti? E fò m di w ke gang yo, pwisans yo te demare depi an 2011, lòske chèf bandi legal la ta pral pran pouvwa a. Paske, atansyon, yon nèg k ap pwone bandi legal, e kouman se fèt-il se li k pral eli? E pou l eli, sa l te fè, nan chak geto li estime ki gen pwen sansib yo, li te distribiye 3 galil apati de baz galil ke l te gen, e gen de galil tou se li ki te pote yo ale. Dezyèm bagay li fè, li mete yon eleman ki rele Nesmy Maniga nan tèt edikasyon an pou kraze edikasyon e fè ti jèn yo, olye yo kenbe liv nan men yo, olye yo kreye lekòl, se zam ki te gen chwa. Donk te gen chwa ant liv e zam. Donk, avèk Nesmy Maniga, timoun yo vin bokou pli zame. E pa bliye tou, direksyon depatmantal edikasyon de Lwès se tou prè Vilaj de Dye, li tou prè Gran Ravin, li tou prè Ti Bwa. Li tou prè dezyèm avni Mòlòs, e li tou prè Lasalin. Donk, olye te gen plis lise, plis lekòl pwofesyonèl, plis lekòl nasyonal, se pito se plis bandi ke nèg sa yo kreye. Donk, li demare ak fòs an 2011 avèk larive de Michel Joseph Martelly dit Ti Simòn sou pouvwa a, e apati de arive Martelly, tout gang, tout bandi yo vin legal. Pou n fini, André Julien Junior, èske gen espwa oubyen sitiyasyon ap vin pi mal jounen jodi a, piske nou wè pèp la se kite kay yo, al chèche yon kote pou y al kache pou pa pran nan bal bandi? E youn nan pwoblèm ki genyen ki fè ke sitiyasyon an kapab vin pi grav, se paske jiskaprezan pa gen yon lidè serye, pa gen yon lidè valab, yon lidè ki konnen ke peyi Dayiti pa dwe mouri, e ke Ayiti dwe viv. Donk nou gen fot sa a ke se pa gen lidè. Epi anplis nou gen yon lòt sitiyasyon k ap devlope, se ke ledikasyon plonje nan lo, e otomatikman pa gen, ou konn sa, depi pa gen edikasyon, e pa gen lekòl, pa gen fòmasyon, se si ke peyi sa a pa gen lòt bagay l ap rine. Donk ki solisyon k ka vini, se yon vrè lidè. Yon lidè ki pa ki gen Ayiti sou kè l, ki pa gen Ayiti nan pòch, ki pa genyen lide pou l ranpli pòch, ki pou ta pran tèt mouvman an, ki pou ta fè yon vrè revolisyon kote ke la définition de la révolution se fait sentir, le chambardement d'un système à un autre système. André Julien Junior, jounalis, n ap di w mèsi ki te avèk nou aswè a pou n gade nan premye pati jounal la kòman sa ye, puiske sitiyasyon konplike. N ap di w mèsi, nou espere retwouve w dimanch pwochen nan DN Dimanche News. E se mwen pou remèsye w André Jonas, mwen espere ke fan nan DN yo pran emisyon sa trè o serye paske se la enfòmasyon ap chita e se la analiz serye ap chita paske nou oblije gen zye nou sou peyi an paske m panse gen anpil moun ki gen nostalji, gen anpil moun ki anvi al lakay, gen anpil moun ki ta renmen pran yon ti beny lanmè, anpil moun ki ta renmen jwe ti foutbòl, ki ta renmen manje bon babekyou. E se pa babekyou fake lan, e m espere ke dimanch si Dye vle n ap pote plis enfòmasyon. Merci André Julien Junior. T avèk nou André Julien Junior depi Boston ki t ap di nou kòman sa ye pou nou konprann sa k ap pase sou teritwa peyi Dayiti. W ap swiv Dimanche News avèk Erlich Dorelace sou People News. I love Ed Prod. I love Ed Prod. We love Ed Prod. Hello everyone, my name is Erlich Dovilas, CEO of Ed Prod. Hello, my name is Kyle Crawford. I'm photography for Ed Prod. What is EdProd? EdProd is a video production company. At EdProd, we work to satisfy your video production needs. At EdProd, we film weddings, documentaries, movies, first communion, corporate videos. At EdProd, we work together with you to satisfy your video production needs. And as a director of photography, my passion is to make sure that your video comes out spectacular. EdProd, for your video production needs. 857 237 3643. 857 237 3643. EdProd will work with you to satisfy your video production needs. Tann sa, ou te konn fè 617 281 pou jwenn bon jan sèvis nan Patrick Financial Services? Enben, 20 an apre, l toujou ofri top kalite sèvis la lè w bezwen yon bon CPA, yon ekspè nan zafè taks pou regle afè income tax ou an 2 tan 3 mouvman wi! Si w wè m ap fè 617 282 95 01, se pase m chwazi Patrick Financial Services, yon espesyalis ki gen metriz li nan zafè taks pou regle zafè w kòmsadwa kòrèkteman rapidman. 825 Washington Street, Dorchester, ant Washington ak Stockton Street, akote ansyen adrès la. Se nan Patrick Financial Services mwen menm m ale wi, m pa lòt kote. Zafè pa w. Nou retounen sou People News avèk Dimanche News, Erlich Lorelace k ap prezante w edisyon sa, revi semèn nan. Kòman sa ye nan peyi Etazini? Nou pral pale de depite, ansyen depite Matt Gaetz ki te bay demisyon l, paske ankèt t ap mennen sou li, se komisyon etik nan chanm depite ameriken an. Kote Matt Gaetz gen gwo dwèt k ap lonje ke misye te nan afè ak yon jenn fi ki te gen 17 lane. E gen yon senatè repibliken ki pale, si di a Fox News, si ke yon moun, se senatè Tommy Tuberville, si yon senatè ta menase pou bloke vòt de konfyans a Matt Gaetz, ebyen, n ap mennen kanpay kont senatè sa yo pou yo pa eli nan pwochèn eleksyon amerikèn yo. Matt Gaetz get the votes in the Senate? I don't know. You're finding all the swamp creatures coming out right now. Everybody's got an opinion up here, but at the end of the day, President Trump was elected by an enormous vote, and he deserves a team around him that he wants. It's not us to determine that. We've got 53 votes in the Senate. We can confirm with 51. I've already seen where a couple of them says, "I'm not voting for him." Wait a minute. You are not the United States of America. You have one vote in the U.S. Senate. You did not elected president. Vote with President Trump. This is the last chance we're going to have of saving this country. And if you want to get in the line, but we're going to try to get you out of the Senate, too, if you try to do that. What parts of Trump's Matt Gaetz get the Steve Bannon fache anpil avan l te antre nan tribinal, nan jou k sot pase yo la, pou dosye lajan l te kolekte pou baraj fwontyè Etazini an. Yo akize Steve Bannon de fwod, ki gen pou al jije nan mwa desanm lan. Misye voye yon mesaj dirèk pou Merrick Garland, ki se, n ka di, se minis jistis Etazini an. Li voye yon mesaj tou pou Lisa Monaco, Jack Smith, Tiff James ak Alvin Bragg. Li di nou mèt tann yon jou chasè a pral gen pou yo chase li, pou yo retire l. Ann tande ki se mesaj Steve Bannon te voye bay moun sila yo. So the one thing I have to say to Merrick Garland, Lisa Monaco, Jack Smith, Tish James, Alvin Bragg, you wait. The hunted are about to become the hunters. Thank you very much. I have Prezidan ris la Vladimir Putin fè gwo deklarasyon jodi a, piske gen anpil enfòmasyon ki ta fè kwè ke peyi Etazini ta vle bay dwa peyi Ikrèn pou ta lanse gwo misil anndan kapital peyi Risi a, ki se Moskou. Vladimir Putin di depi sa fèt, yo menm y ap kanpe sou brenzeng yo, tout zam ki nesesè, y ap itilize menm nikleyè pou pwoteje tèt yo. Ann tande prezidan ris la, Vladimir Putin. In the updated version of the aggression against Russia by any non-nuclear state, but with the support of a nuclear state, is proposed to be considered as their joint attack on Russia. Russia will also consider of using nuclear weapons when receiving reliable information about a massive launch of means of aerospace attack and their crossing of our state border. This includes strategic and tactical aircraft, as well as cruise missiles and drones, hypersonic and other delivery vehicles. Russia reserves the right to use nuclear weapons in case of aggression, including if the enemy, using conventional weapons, poses a critical threat. In the Nou pral pale dosye imigrasyon sou teritwa ameriken an depi eleksyon aprè eleksyon 5 novanm nan ki bay prezidan Donald Trump gen eleksyon sa yo, anpil gwo kè sote nan kominote imigran yo. Tom Homan ki se responsab, ki pa responsab depatman imigrasyon sou administrasyon Donald Trump lan, voye yon mesaj pou gouvènè ki ta vle kanpe an kwa pou di ke yo pap ka vin arete moun, imigran ki ilegal. Li fè konnen ke granmoun pa jwe, si pou yo mete plis ajan deyò pou fè arestasyon sila, y ap met plis ajan. Ann koute Tom Homan ki te nan mikwo Fox News. Petite erreur, paraît que, voilà, la régie fè siy, pa t gen, voilà. I've seen some of these Democratic governors say they're going to stand in the way, they're going to make it hard. Well, you know, a suggestion. If you're not going to help us, get the hell out of the way if we're going to do it. So if we can't get assistance from New York City, and I may have, you know, we may have to double the number of agents we send to New York City because we're going to do the job. We're going to do the job without you or with you. But it's much easier to arrest the bad guy. Like I just said, we're concentrating on public safety threats of human and national security threats. It's much easier to arrest the bad guy in the jail. Give us access to Rikers Island that we've been kicked out of. Let Ebyen, se konsa Tom Homan, mesye depòtasyon, t ap pale nan mikwo Fox News. W ap swiv DN Dimanche News avèk Erlich Dorelas. N ap kontinye toujou piske Larisi fè gwo, gwo, gwo bonbadman jodi a la avèk dwòn sou peyi Likrèn. Se avèk dlo nan zye sitwayen nan peyi Ikrèn, sapè ponpye t ap eseye etenn, touye dife, etenn dife yo. Ebyen, sitiyasyon konplike nan Odessa, kote Ris yo te pase ratibwaze, lage misil ki kraze plizyè kay. Ben, gen yo fè konnen ke ta gen kèk sivil ki ta tonbe anba atak Ris yo jounen jodi a nan Odessa. Sitiyasyon konplike pandan ke sezon ivènal ap apwoche, malgre Premye minis alman Olaf Scholz te rele Putin pou mande èske ka gon ola nan gè sa a. Ebyen, Vladimir Putin di pa gen pwoblèm, men jiskaprezan sitiyasyon konplike piske, ebyen, apwòch e sezon ivènal la, Ikrenyen yo pa konn kote y ap jwenn chofaj pou yo kapab chofe san yo pandan sezon ivè la. N ap pran direksyon Columbus, Ohio. Sa yè samdi 16 novanm 2024 la, yon gwoup neyonazi te sòti kanpe sou brenzeng yo nan kapital eta Ohio, ki se Columbus. Pandansetan, te gen yon gwo festival kiltirèl pou Ayisyen. Ann swiv, n ap tounen aprè. I bet you won't take your mask off, man. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. You a bitch. Shut up, honey. I bet you won't take your mask off, man. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. 'Cause you a bitch. Yon sitiyasyon ki lage gwo kè sote nan kominote ayisyèn nan nan Ohio, piske mesye newonazi sa yo te sòti kanpe sou brenzeng yo, anpil moun denonse, menm lapolis t al konfwonte mesye yo, pa t gen arestasyon ki te fèt pandan mach sila. Nan peyi Lafrans, te gen yon gwo match foutbòl ant peyi Izrayèl avèk peyi Lafrans, kote Stade de France la pa t ranpli a krake, gwo deplozay te pete, kout pwen te tire, patizan te sòti pou pete lòbèy nan pandan match sila. Se premye fwa pandan Izrayèl ap jwe gen eskonbrit sa te rive nan peyi Lawòland, nan kapital Oland la, Amsterdam, kote te gen gwo lòbèy. Ebyen, malgre sèvis polis Frans, peyi Lafrans te kanpe pou vijilan, te gen manifestasyon deyò stad la ki t ap di non, yo pa vle ak non a jenosid e yo pa vle pou Izrayèl jwe match sila. W ap swiv DN Dimanche News avèk Erlich Dorelas. Rete la, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. I love Ed Prod. I love Ed Prod. We love Ed Prod. Hello everyone, my name is Erlich Dovilas, CEO of Ed Prod. Hello, my name is Kyle Crawford. I am a director of photography for Ed Prod. What is Ed Prod? Ed Prod is a video production company. At Ed Prod, we work to satisfy your video production needs. At Ed Prod, we film weddings, documentaries, movies, first communion, corporate videos. At Ed Prod, we work together with you to satisfy your video production needs. And as a director of photography, my passion is to make sure that your video comes out spectacular. Call us at Ed Prod for your video production needs. 857-237-3643. 857-237-3643. Ed Prod will work with you to satisfy your video production needs. 20 an de sa, ou te konn fè 617 282 95 01 pou jwenn bon jan sèvis nan Patrick Financial Services. Enben, 20 an apre, l toujou ofri top kalite sèvis la lè w bezwen yon bon CPA, yon ekspè nan zafè taks pou regle afè income tax ou an 2 tan 3 mouvman, wi. Si w wè m ap fè 617 282 95 01, se pase m chwazi Patrick Financial Services, yon espesyalis ki gen metriz li nan zafè taks pou regle zafè w kòmsadwa kòrèkteman rapidman. 5 Washington Street, Dorchester, ant Washington ak Stockton Street, akote ansyen adrès la. Se nan Patrick Financial Services mwen menm m ale wi, m pa lòt kote. Zafè pa w. I love Ed Prod. I love Ed Prod. We love Ed Prod. Hello everyone, my name is Erlich Dovilas, CEO of Ed Prod. Hello, my name is Kyle Crawford. I am a director of photography for Ed Prod. What is Ed Prod? Ed Prod is a video production company. At Ed Prod, we work to satisfy your video production needs. At Ed Prod, we film weddings, documentaries, movies, first communion, corporate videos. At Ed Prod, we work together with you to satisfy your video production needs. And as a director of photography, my passion is to make sure that your video comes out spectacular. Call us at Ed Prod for your video production needs. 857-237-3643. 857-237-363. Ed Prod will work with you to satisfy your video production needs. Ou toujou sou People News, w ap swiv Dimanche News avèk Erlich Torelas, ou menm ki fèk branche, w ap gen edisyon sa chak dimanch apati de 9 è, kote nou fè revi semèn nan. Prezidan Donald Trump ki bay lis plizyè moun ki pral fè pati de kabinè li a, si ke Kongrè a ta rive pase moun sa yo. Nou konnen pou sekretè deta n ap gen Marco Rubio, pwokirè jeneral Matt Gaetz, malgre gen anpil pale anpil pou kesyon Matt Gaetz la. Sekretè defans Pete Hegseth, yon Hegseth, se yon jounalis te nan Fox News. E gen anpil pale anpil tou pou jèn gason sila. Genyen sekretè sekirite enteryè se Kristi Noem, direktè entelijans nasyonal Tulsi Gabbard, konseye sekirite nasyonal se Mike Waltz, direktè CIA se John Ratcliffe, chèf eta estaf Mezon Blanch lan Susie Wiles, administratè epa Lee Zeldin, anbasadè nan Nasyonzini Elise Stefanik, avoka Mezon Blanch lan Bill McKinley, adjwen chèf deta Stephen Miller, imigrasyon se Tom Homan, anbasadè ann Izrayèl, près de Mike Huckabee, epi konseye efikasite gouvènman an, se yon nouvo ministè yo kreye, se Elon Musk avèk Vivie Ramaswamy, epi anvwaye Mwayen Oryan se Steve Witkoff, n ap genyen RFK Junior nan depatman lasante, Dan Scavino, James Blair ak Taylor Budowich pral pran tout wòl senyò yo kòm anplwaye nan Mezon Blanch sila. Ebyen, piske nan kabinè Mezon Blanch la, gen anpil non k site la ke ki fè anpil deba sou plizyè chèn televizyon pa bò isit, tèlke Matt Gaetz avèk Pete Hegseth la. Èske ni RFK Junior, èske moun sa yo ap arive pase devan Kongrè a? Ke prezidan eli a mande pou Kongrè a al an konje pou li menm li kapab nome moun sa yo fasil fasil. Èske sa p ap rive fè, sa ap rive fèt sou tèritwa ameriken an? Jiska prezan, anpil koken sote, anpil deba sou chèn televizyon yo pou mande kote sa prale fas avèk konpòtman sa ke anpil otorite oubyen anpil moun k ap swiv politik amerikèn ke prezidan eli Donald Trump li poko menm antre Mezon Blanch la, li gentan afiche jounen jodi a. President-elect, former President Donald, congratulations. Rankont prezidan de Joe Biden avèk prezidan eli Donald Trump te fèt nan Mezon Blanch mèkredi ki sot pase la. Ebyen, yon pwanye de men pou di se la demokrasi. Ann swiv. President-elect and former President Donald, congratulations. And looking forward to having a, like we said, smooth transition. Do everything we can to make sure you're accommodated, what you need. A chance to talk about some of that today. So, welcome. Thank you very much. And thank you very much. And politics is tough, and it's in many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate very much a transition that's so smooth. It'll be as smooth as it can get, and I very much appreciate that, Joe. You're welcome. Thank you all. Malgre jounalis t ap eseye rache de mo kat pawòl nan bouch prezidan eli a Donald Trump avèk prezidan ki la a se Joe Biden, ebyen yo pa t tèlman di gwo koze ak laprès, sèlman yo te bay gwo pwanye de men devan kamera fè foto, epi yo te mache ansanm pou vizit prepare tranzisyon, tranzisyon fasil, yon bagay ke se Donald Trump lè l t ap kite pouvwa a, ebyen l pa t fè pou te Joe Biden ni pou te resevwa l nan Mezon Blanch lan. Ebyen, medya CNN te fè yon ti kout pye nan Pennsylvanie pou t al pale ak kèk sitwayen nan kèk vil pou konnen pou ki rezon yo te chwazi vote pou Donald Trump olye ke Joe Biden. Ann swiv repòtaj sila. Marie Noel is a mother of three and lives in Pennsylvania, which got so much attention as a key election battleground state. You told me that you voted for Donald Trump this time around. Yeah. Voted Democratic Joe Biden 4 years ago. Why'd you switch your vote? I just feel Trump is honest, and I think he's a change that this country needs right now. She lives in Monroe County, in the heart of Pennsylvania's Pocono Mountains. In this election, no county in the Keystone State shifted more toward Donald Trump from 2020 than Monroe. And that led to Trump narrowly winning the county after losing it by more than 6 points 4 years ago. Marie Noel was part of that blue to red shift. What do you want to see Donald Trump do? I want to see him, you know, take care of the border. You know, too much immigrants coming in, even though I am an immigrant, but there's a Where are you from? I'm from Haiti. And I came in the proper way, so I just feel like everybody should come in the proper way. How does it make you feel the way he's talked about Haitians and some other immigrant groups? I think it's for shock values. I've known people who say things just to get people talking. That's how I feel about it. You know, I don't take it personal because I don't believe my country is like that. We also asked other Monroe County residents who either switched to Trump or didn't vote in 2020 but voted for him in 2024 what they want to see from him. At the Cure Cafe in the county seat of Stroudsburg, Emily Rivera is a barista. I've never voted. This is my first year ever voting because I have a child and I want to see the future get better. I don't want to see people hate each other. And I understand a lot of people think he incites hatred, but I feel like that's just what people want you to think. She says education is hurt for the future and former president. Let's have the teachers be able to bring the students education instead of teaching them things like pronouns, gender, identity, things of that nature. Gregory Crockett is semi-retired. He too contributed to the Monroe County shift by voting for Trump this time around after not voting at all in 2020. I like to see the economy become more stabilized. I would like to see the gouging on the prices come down. It's crazy when you buy 4 pounds of ground beef and it's $30. We heard a lot about the economy. I need assistance. I need help. I need it to be under control. So why do you think he will be more helpful than Kamala Harris with helping people like you? I think he would do what, I just feel like he would do better. He would do a change, you know? I trust him. I trust him. Why do you trust him? It's just a feeling that I have. Back at the restaurant, server Nicole Rodriguez voted for Kamala Harris. But she also has something she wants to see from Donald Trump. First and foremost, I'd like him to calm down the climate, let it not be so divisive, bring us all back together. He is all of our president, not just one party. Marie Noel is a mother of three and lives in Pennsylvania, which got so much attention as a key election battleground state. You told me that you voted for Donald Trump this time around. Yeah. Voted Democratic Joe Biden 4 years ago. Why'd you switch your vote? I just feel Trump is honest, and I think he's a change that this country needs right now. She lives in Monroe County, in the heart of Pennsylvania's Pocono Mountains. In this election, no county in the Keystone State shifted more toward Donald Trump from 2020 than Monroe. And that led to Trump narrowly winning the county after losing it by more than 6 points 4 years ago. Marie Noel was part of that blue to red shift. What do you want to see Donald Trump do? I want to see him, you know, take care of the border. You know, too much immigrants coming in, even though I am an immigrant, but there's a Where are you from? I'm from Haiti. And I came in the proper way, so I just feel like everybody should come in the proper way. How does it make you feel the way he's talked about Haitians and some other immigrant groups? I think it's for shock values. I've known people who say things just to get people talking. That's how I feel about it. You know, I don't take it personal because I don't believe my country is like that. We also asked other Monroe. Pitit fi Malcolm X yo antreprann yon aksyon an jistis kont CIA, FBI ak Depatman Lapolis Eta New York pou wòl ke yo te jwe nan asasina nan ane 1965 lidè karismatik ki t ap defann dwa moun nwa. Yon dedomajman de 100 milyon dola fanmi an mande. Ben Crump ki se avoka fanmi an te pran lapawòl nan mikwo ak kamera jounalis pou anonse aksyon jistis sa a, jedi ki te 15 novanm 2024 la, kote plizyè jounalis te gen mikwofòn yo pou te kapab ranmase pawòl nan men avoka fanmi an. We here today officially announce the filing of our $100 million lawsuit against the United States government, the FBI, the CIA, and the NYPD, who we believe all conspired to assassinate Malcolm X. It is not lost on us that justice has been delayed in this matter. And on this momentous occasion, we stand ready to lay out our complaint very soundly. We believe there is solid ground to go forward with this lawsuit at this time. Over the last 3 years, every day, every week, every month, we have been unearthing new evidence. José Ibarra se non yon Venezuelyen ki te rantre ilegal nan peyi Etazini 2 zan de sa, ke y ap jije pou akizasyon se nan Athens, Georgia. Te akize misye li ta touye yon etidyan ki te gen 22 lane sou tèt li, te nan Inivèsite Georgia. Jijman mouche José Ibarra ap fèt nan yon tribinal siperyè nan lokalite Athens, Athens Clarke, nan Georgia, devan jij H. Patrick Haggard. Alex Jones ki toujou ap lanse teyori konplo sou X, misye ke yo te rele devan tribinal pou bay manti aprè atak ki te fèt nan yon lekòl nan lakou Florid. Alex Jones ki te gen pou dedomaje fanmi an 1.5 milya lamama, misye kote yo te mete tout materyèl Info Rose yo nan yon sòt de vant ozanchè. Ebyen misye te prèske kriye la kon timoun piti. Ann swiv. Ladies and gentlemen, it is 7:50 right now. I'm about to upload this to X. I just got word 15 minutes ago that my lawyers and folks met with the U.S. trustee over our bankruptcy this morning, and they said they're shutting us down, even without a court order, this morning. The Connecticut Democrats with the Onion newspaper bought us. They asked, did they outbid? They said, well, it was competitive. So they changed all the bidding rules, made it secret 2 days ago. I had a bad feeling. I told you that. And just like they tried. Fò di ke jij ki sou dosye a remande pou The Onion, konpayi ki t ap pwokire de kesyon Info Rose la, ebyen pou fon kanpo, pou yo gade si pa gen kèk magouy ki te fèt, ki fè yo te bay The Onion dwa sila. W ap swiv le Dimanche News avèk Arletty Dorélus. Nou pral gade kòman sa te ye jodi a nan ekran Marabout TV Show, chanèl 700 829 Comcast nan Boston, 1045 sou North Shore, kote nou te toujou genyen ti sekans n ap pale de plizyè aktyalite, ke se swa peyi Dayiti oubyen aktyalite sa k ap pase nan Etazini ou nan mond lan. Ann swiv kòman sa te ye nan la ronde des grands médias sou ekran Marabout. Bonswa, bonswa e bon dimanch. Byenveni sou Ekran Marabout, se la ronde des grands médias. Nan lè sa, nou repere lenfo dan lenfo e poze lè vrè kesyon jounalistik, ale nan plizyè sal de nouvèl e ale laprès ekrit, laprès sibènetik ki jwe yon wòl enpòtan jounen jodi a nan dewoulman enfòmasyon, piske se a la vitès de la limyè enfòmasyon yo ap paweze kò yo, moun ap enfòme a la, ebyen nou menm nou toujou al gade a loup nou pou nou kapab al byen konprann e poze lè vrè kesyon jounalistik, ki a fe kwa, kòman e poukwa e ou. E vwala, e avèk nou kòm dabitid sou le plato, pwofesè Bony Saint-Thelot. Bonswa Bony. Bonswa Dorilas, bonswa tout telespektatè Ekran Marabou. M ap salye Jean Roudy Lucien e m ap salye Junior, kòlèg nou ki la avè nou tout tan, k ap sèvi kominote a. Avèk nou Junior André Julien Junior. Bonswa André. Bonsoir Hervé Dorilas, bonsoir tout fan Ekran Marabou yo. Et je connais mes fautes et je te demande pardon Seigneur. C'est le dire des dictateurs politiques haïtiennes. Après l'élimination de notre nation, ils ont demandé pardon à Dieu pendant que le peuple est en train de souffrir de leur action. Bonsoir tout le monde. Se André Julien Junior, nèg ki pa gen mikwo ni pou lwe, ni pou prete a. Nou ale rapidman, Ayiti, nouvo premye minis, Alix Didier Fils-Aimé. Èske ce coup de balai pral chanje la sitiyasyon aprè yon depa fòse, fòse misye kite pòs la, Garry Conille ki te debake kòm un roi aujourd'hui qui rentrait bredouille, eh bien, et Alix Didier Fils-Aimé, est-ce que ce monsieur va porter un nouveau souffle, puisque aujourd'hui nous voyons les gangsters, les terroristes, toujours ap gagner du terrain en Haïti. La régie des images de monsieur Alix Didier Fils-Aimé qui a prêté serment, eh bien, on regarde ensemble. Le Conseil présidentiel de transition a fait choix par consensus du citoyen Alix Didier Fils-Aimé comme Premier ministre. L'application, on peut le voir. On peut le voir. Le premier chantier incontournable et qui conditionne la réussite de la transition est le rétablissement de la sécurité. Sécurité des personnes. Alors, Alix Didier Fils-Aimé, nouveau Premier ministre. Alors, dans timing, après élection américaine, yo, nou wè, kou de balè sa fèt an Ayiti par le CPT. Professeur Body, nou konnen an politik sa yo rele timing, èske jan sitiyasyon prezante an Ayiti, nou wè aprè eleksyon, chanjman sa fèt, èske mesye pa gade, puiske Washington on ti jan okipe ak eleksyon, e ou konnen ke anpil moun te di Washington te epole mesye Garry Conille, men yo di a Garry Conille sòti pa la petite porte, èske eleksyon amerikèn yo jwe yon gwo wòl a chanjman sa k fèt an Ayiti a la jounen jodi a? Bon, se posib pou sa fèt, eskize, men sepandan fò moun ale pi lwen ke konekte Etazini avèk Ayiti, patikilyèman konpare administrasyon Biden avèk administrasyon ki pral vini an. Le pli souvan, polisi Etazini vizavi de yon seri peyi, patikilyèman nan Karayib la e vizavi Ayiti an patikilye, chanjman an pa tèlman paske Trump pran pouvwa a, e li ka pote chanjman. Gen dwa, wi, li ka pote chanjman, men yonn nan bagay pou nou gade ke Etazini ap jwe yon ke fò Ayisyen eseye konprann li, paske si w pran Garry Conille, se moun Ameriken mete, si Ameriken pa t vle l ale, li pa ta prale. Si w wè Ameriken fè volte-face sa fèt, turn around, li pran petèt nèg k afilye avèk Lavalas, li bay djòb premye minis la, sèdi ke bagay yo pa mache. E se si vrè pou, kontrèman a jan moun panse, mwen men opinyon pa mwen vizavi de foreign policy Etazini, mwen panse Etazini, relasyon l kenbe avèk anpil peyi, se relasyon komèsyal. Si komès p ap mache, Etazini prèske pa gen biznis nan jan de peyi sa yo. Alò ke Ameriken gen dwa wè ke Garry Conille pa bay anyen, ke se le moman pou l fè chanjman an, patikilyèman administrasyon Biden nan, avan nouvo gouvènman an prete sèman le 20 janvye k ap vini an. Se sa mwen wè mwen menm. M panse ke fò Ayisyen trè vijilan pou yo gade sa k ap fèt yo, mouvman k ap fèt yo, yo menm fò yo sispann goumen antre yo menm pou yo wè peyi e pou yo detèmine priyorite yo, se konbat ensekirite ki priyorite nimewo 1 Ayisyen kounye a. Konbat ensekirite, nou wè Premye Minis lan, se ki pale de se estabilize, kreye sekirite, yon klima de sekirite pou fè lè eleksyon. Èske li twò bonè pou nou kapab fè egzaminasyon de mesye Alix Didier Fils-Aimé e kout balè sa ou menm nan zye pa w, èske se yon timing mesye t ap tann, yo t ap tann eleksyon amerikèn nan pou yo fè chanjman rapidman pou voye Garry Conille ale? Kou l pase tout CPT. Kou l pase tout. Se yon bann rasta, yo lage yon peyi nan men yo, epi y ap betize ak pèsonalite. Rasta. Rasta. Les gens de CPT. Lè di se nèg sa yo se yon bann nèg ki cool pase tout. CPT. Cool pase tout. Se menm jan lè m te vin la, m te di nou ke Garry Conille p ap vin regle anyen. 5 mwa pli ta, gen anpil moun ki rele m ki felisite m. Mwen pran le tan, swen pou m detaye pou nou. Idem pou Alix Didier Fils-Aimé. M pa konnen si tout moun pote kiryozite lòske y ap pete chanpay la, Fils-Aimé pa bwè chanpay non. Li pa bwè nan menm vè ak tout moun. S on travay k ap fèt pou destabilize Ayisyen. Men, anpil fwa m poze kesyon Elrich, nan enterè ki moun? Pou ki moun? Paske kiyès k ap delokalize? Se pèp la. Donk, se tout koukouy klere pou je yo. Sa k ap fèt la la, se, alò, eskize m de langaj la, e se yon langaj vilgè, se moun, anpil moun renmen mete l, mannigèt moun ki pa bon yo. M pa vle di gwo lòt mo a. Donk, se yon ekip bann nèg k ap fè mannigèt pou di y ap jere. Men kisa y ap jere? Ki peyi? On peyi kote ke kantite de teritwa pèdi yo ap kontinye. Avan Garry Conille ale, kisa l fè? Li aranje l, li mete enstabilite politik e enstabilite sekiritè avèk ti mesye a zam yo, ki ladan yo, anpil ladan yo, pa gen menm sèvo ak tout moun. Men daprè ou menm, èske Alix Didier Fils-Aimé pa pral regle anyen? Èske atravè klima sekirite ke l di? Se menm, se la m te vle vini wi, Elrich. Se menm kou Garry Conille lan k ap kontinye, sou lòt fòm. Kounye a la se, ann rele klas Pétion an, nèg ki te di y ap fè nou batay antre nou, youn ap choute sou lòt, jiskaske yo fin detwi nou dirèkteman pou yo pran pòs lan. Pa bliye papa Alix Fils-Aimé ki te ansyen depite Petyonvil, te konn fè yon simagri ki rele bagay dezameman. Jounen jodi a, pitit li vin moutre ke li pral stabilize ensekirite. Men èske ensekirite a depann de yo pou yo kreye, pou yo vin bay sekirite? C'est la question que je me pose. Donk, Se menm mannigèt la, mannigèt Garry Conille lan, se li menm ankò ki egziste. Alò, sekirite Ayiti, tansyon, panik, popilasyon ozabwa, bandi yo kontinye ap ganye tèren, kout zam te chante nan Pòtoprens, la régie, les images. Madam, ki pwoblèm ou? Kay mwen boule, men sa sa m sove. Sa yo sèlman ou pran? Wi! Fin peye lekòl, pitit mwen lekòl koule men ti peyi, se li m sove. Kapab, m pa kapab, m a 5 timoun lage nan men m la, m ap kouri, m poko konn kote m prale. E kisa k pase ki koze ke w ap kite lakay ou? Ebyen bon nèg yo ap kouri dèyè nou, nou pa ka rete n ap pran bal tèt. Nou oblije n kouri. Dife y ap mete. Ebyen, atravè lèzimaj, ou wè popilasyon Ozabwa k ap lese zòn yo, se kòm yon eta de gè, Ayiti transfòme an Irak ou petèt an Yemèn, piske an Yemèn toujou gen enstabilite, ou menm Palestin, kote gwo bonm ap tonbe. Alò, pwofesè Bony Saint-Thelot, anpil moun toujou ap swiv sitiyasyon e malgre larive dè twoup kenyan e gen ki sòti de la Jamayik osi, sèt misyon jiska prezan pa pòte solisyon oubyen ede, jan ke li ta pral ede pou kreye yon klima de stabilite ojodwi. Anpil Ayisyen pwente di dwa Lèzetazini, yo di Etazini echwe an Ayiti, a chak fwa ke yo dèyè yon misyon, se lechèk total. Eske Etazini ap kab vin pale de misyon ankò an Ayiti? Bon, mwen pa kwè ke, wi, se vre, Etazini echwe, bon, m pa kwè evidans yo la ki pwouve ke yo eseye, yo pa reyisi avèk Garry Conille, avèk CPT a. Men fò nou ale pi lwen ke sa nou wè. Si n ale pi lwen ke sa nou wè, ann gade enterè ki an je. M ap repete l ankò, enterè Etazini se relasyon komèsyal e chache cheap labor nan peyi etranje, kèlkwa kote l jwenn li an, l ap pran li. Men ki enterè Etazini genyen pou l finanse gang? Bon, petèt gen dwa gen yon bagay kache ke m pa konnen, men nou ka di ke Etazini ta vle travay avèk Ayisyen, men yo konnen tou ke kesyon de gang se bagay ki kreye nan peyi an, se lapolis, se bagay domestik, se bagay lokal, se Ayisyen k pou fè l. Yo ofri èd yo, e se Ayisyen k pou chache lòt èd, e pou Ayisyen mete nonb de fòs ki pou konbat gang ki enpoze moun viv. Bon, si n ap pale de gang, gang nan, ki sa l reyisi vre nan sa l ap fè a, ke destabilize ti patriyòt parèy li, ti malere parèy li? Sa pa pwouve ke gang yo genyen ni batay, ni pèdi batay, yo sèlman ap fè ti malere mechanste, yo mete lavi an pi difisil pou polis, pou peyi an gouvène, paske gen kèk moun ki patwon yo ke medya ayisyen an tèlman fèb, yo pa ka envestige pou yo wè ki moun ki dèyè gang yo. Gang yo pa mèt tèt yo, yo gen moun k ap dirije yo. Kote moun sa yo gen gwo konesans pou y ap kòmande dè zam lou konsa, e yo gen estrateji ki lè pou yo frape, ki lè yo pa frape. Se yon bagay byen, byen òganize k ap pase an Ayiti. Nou ta di Ayisyen, réveillez-vous! Wè ki kote w gad pou konnen kijan pou defann tèt ou. Sa k ap atake w, fò w konnen atakan an pou w ka defann tèt ou. Alò, André Gilles Junior, de yon sitiyasyon pi konplike, sòti a lanmò de Jovenel Moïse, byen ke sitiyasyon te kòmanse deteryore, te gen gang, polisye mouri, des SWAT du côté de Grand Ravine. Alò, jodi, bandi yo vin santi yo pi pwisan, yo vin maître de la scène. Des quartiers ou des zones de non-droit, gen kote peyi a bloke, lekòl fèmen. Jounen jodi a, kisa ki eksplike, malgre la présence de la force kenyane, des Jamaïcains sur le terrain, la police nationale, l'armée d'Haïti, aujourd'hui, gang yo mete à l'échec ces forces, et même les États-Unis qui supportaient ces forces, kisa ki eksplike cette défaite ou échec sa? E mwen menm, m pran plezi pou m pale de sitiyasyon peyi m, paske m viv yon seri de reyalite ke anpil moun pa viv. Ou wè, jounen jodi a, mwen pral avanse yon pati nan sa pwofesè di a Dorilas, avan ke m avanse sou kesyon lan. Ou konnen se mesye a kostim yo ki pwoblèm nan? Se mesye ki. Kostim de ki, de ki? N ap pale de nèg ki di Barikad se avni, nèg ki di se pitit Desalin yo ye, y ap mete peyi a ansann, apre sa y ap rele Larisi, y ap rele Lachin vin rekonstwi pou yo. Men nèg ki di ki nèg? Ou vle m site yo? André Michel fè konnen ke Barikad se avni nou. Moïse Jean Charles di pèp la kraze peyi a nèt. N ap rele Lachin, n ap rele Larisi vin rekonstwi pou nou. E Boulos di li menm fòk nou youn nèg nwè parèy nou, youn touye lòt. Yo menm milat pitit Petyon yo, pou yo menm pran larelèv pou yo ranplase papa yo Petyon ki te batay tou pou lendepandans. E Boulos fè konnen pi devan ke li menm toutotan li pa pòv, Ayiti pa pran pen. Donk, vwala poukwa ke jounen jodi an. Men ki enterè Boulos ale, paske Boulos gen pozisyon an Ayiti. Non, men atansyon, lò Boulos, si w wè Boulos rantre fon nan politik. Un Syrien voulait être le président de la République d'Haïti. Donk, ou wè ki objektif Boulos genyen, se ke li vle gen kontwòl peyi a definitif pou l pataje. Èske sa ki sou tèren an la, ou atribye l avèk Boulos ou kwa? Oh, e m ap site Joseph Michel Martelly, e Boulos, APèd, APèd se metye de baz la, paske w ap gade tout moun k ap fè dezòd jounen jodi a, se nèg ki te konn ap fè 2004 yo. E sesi di, youn nan pi gwo pwoblèm anpil moun pa analize, gad chak deklarasyon Guy Philippe sa k rive. Gade aprè chak deklarasyon Guy Philippe, kijan Ayiti vin ye. Donk li gon misyon byen detèmine, li vini aprè prizon, l konnen klèman li pa ka prezidan peyi Dayiti. Li anonse jèn yo, bandi ki gen zam yo, l ap ba yo amnisti. De fèt, tout nèg yo, yo pa gen lòt bagay pou yo fè kounye a la, paske fòk yo menm yo gen yon dwa de viv, yon dwa de fonksyònman. Epi kisa yo fè? Yo kanpe anfas pèp la. Ok. Nou prale rapidman. Solino, sitiyasyon katastwofik. Popilasyon an dan la sware ap chèche kote pou y al dòmi, piske yo ap kote pou y ale, piske bandi yo ap monte a fòs, san ke fòs lòd yo pa ka kwape bandi yo. La régie, les images. Mezanmi, ou bay si yo bal nenpòt kout pye la yo gen rezon yo wi. En si peu de temps, Ayiti ki vin transfòme l an veritab Somalie de la Caraïbe, puisque se imaj pou nou wè a Somali, a Sierra Leone en 1992, la guerre civile au Liberia ou le Rwanda en 1994, génocide Hutu avèk Tutsi. Alò, pwofesè Bony, malgre tout envestisman ke Lèzetazini, ki toujou di l se zanmi Ayiti, men ke y a pas de pays d'amis, c'est les intérêts qui se jouent, envestisman nan lapolis ayisyèn, envestisman pou des matériaux toujou di ap bay, jounen jodi a, a petit feu l kòmanse depi dèzane, Ayiti ap kraze, men jodi a sitiyasyon vin pi konplike. Nouvèl administrasyon k ap vin la, Donald Trump, gen anpil moun ki panse Donald Trump kapab ede Ayiti. Èske ou menm, kòm on konesè ou k ap swiv la politik amerikèn, fas sitou a dè peyi, jan w sot di a, se lèzenterè, se enterè ekonomik, èske administrasyon Trump la kapab bay on kout pous Ayiti? Bon, mwen panse ke Donald Trump, moun pa ka predi sa pral fè, eksepte Bondye ka konnen. Men yon sèl bagay mwen konnen, Donald Trump pa pral gaspiye kòb ann Ayiti. Se swa bandi yo, y ap konfwonte yo, oubyen Donald Trump pa bay Ayiti kòb. M panse nan pwen sa a m bay Donald Trump kredi sou demokrat, paske nan kesyon de foreign policy, Donald Trump pa pral depanse kòb ann Ayiti san l pa wè rezilta. Alò, se André Julio Junior, èske ou panse Gen anpil moun ki t ap tann eleksyon an, panse ke Donald Trump ki o pouvwa a kapab ba yon kout pous pou ede chanje sitiyasyon an fas a bandi yo. E fò m di w byen, Dorilas, avèk fan Ekran Marabou yo, premye manda l lan, li te bay posibilite pou nou te fè negosyasyon avèk peyi petèt ke demokrat yo pa t aksepte. Pami yo, Larisi, kote ke Jovenel se nan fen manda l lan, li deside al Turquie pou l al negosye ak Larisi. Donk, Donald Trump te ouvri pòt sa a, ke Jovenel te itilize nan tan. E youn nan bagay pou konprann, e youn nan pi gwo pwoblèm ki poze nan moman an ki fè ke gen enstabilite, se sa nou rele CIRH. Lajan sa a, fòk li blanchi. M pa pale de 4,2 milyon dola Petro Caribe ke avan Ariel Henry ale la a, epi li bay 5 milyon dola avèk Venezuela, non. Donk petèt li pa bay eksplikasyon sou sa. Lòt bagay pou konprann, gon lòt lajan k ap gaspiye la. Se 1 dola 50 sou chak transfè ke Ayisyen fè. Donk ansanm de lajan sa yo, se yo menm ki la pou kreye enstabilite nan peyi a. Pa bliye tou gon kesyon souf k ap pale nan Solino, e pou nèg yo rekipere, m pa konn si se bandi yo k ap rekipere l oubyen se lòt gran gran pèsonaj yo k ap rekipere l, men se yon bagay konsa ki koz tout sa n ap di la. Men pa bliye, pou polisye k ap swiv emisyon sa a, menm lè ki bò isi ki Ayiti, raple w yon polisye k ap fè pye tè, se yon polisye ki trè estratèj. Kijan Solino fè livre osi fasil konsa? Se aprè lanmò Jeff. E Jeff se yon SWAT ke anpil moun te konnen nan Solino ki konn batay. Jeff, se li ki fè garde de pointe lan. Sa vle di li toujou nan tèt peloton an ap fè ouvèti pou advance yo. Mentnan, yo gen anpil moun tou ki di ke se Angelo ki ta tiye Jeff paske Jeff pran bal yo nan do. Jeff pa pran bal de fas, Jeff pran bal yo nan do. De fèt, nou konprann sitiyasyon an, ke gen de moun ki gen de enterè, de gwo enterè pou kreye lenstabilite dan le peyi. E moun sa yo, yo pa janm parèt, kòman m te ka di sa, yo pa konn parèt tout kò yo. Yo parèt un peu nan yo, e jan yo parèt la, yo fè on deranjman de la politique, e pa de politisyen malfran, de politisyen ki pa gen avni, reflechi pou wè, Alix Fils-Aimé la, se ansyen kandida o Sena, kiyès ki ba li Don Kato? Jounen jodi a, kiyès yo bay pòs pou yo jere peyi? Alix Fils-Aimé. Donk li pa gen pouvwa popilè. Jounen jodi a, yo ba l on remèsiman alega de sa l te envesti pou l t ale kòm senatè nan Lwès. Se sa anpil moun pa vle konprann, ke Ayiti, se pa moun k ap vin ede nou. Se pa Donald Trump k ap voye ede nou. E nou menm ki pou ede tèt nou. E si n pa ede tèt nou konsa, m ban nou garanti, moun ki anvi desann anba yo poko prale non. Ebyen, leson Ayiti, direksyon Columbus, Ohio. Ohio te fè aktyalite nan eleksyon prezidansyèl yo, sitou Springfield, kote Donald Trump avèk JD Vance, Elon Musk t ap pwomouvwa ke Ayisyen ap manje bèt domestik, chyen, chat avèk kana, menm zwa. Ebyen, jounen jodi a, yè ki te 16 novanm lan, yon gwoup newonazi te pran lari nan Ohio, maske vizaj yo, pandan te gen yon festival ayisyen, kiltirèl ayisyen nan Ohio. Ebyen, yo t ap lanse pwopo rasis. La régie, les images. I bet you won't take your mask off, man. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. You a bitch. Shut up, boy. I bet you won't take your mask off, man. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. I bet you won't. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. 'Cause you a bitch. You a bitch. Shut up, boy. Mesye Joël. Ohio, ayè, gwoup newonazis pran lari, ap taye banda, ap lanse pwopo rasis. Nan menm jou sa, te gen yon festival ayisyen nan Ohio. Pwofesè Bony, èske Ayisyen ki ap viv nan Ohio espesyalman, kèlkeswa nan andwa ou ye a Ohio, yo ta sipoze pran anpil prekosyon? Deja, nou wè, aprè deklarasyon Donald Trump la, te gen twoup ki ta ale, kèk demonstrasyon montre ke yo trè rasis. Jounen jodi a, nou wè, twoup pran bonè, yo sou beton an, yo ap lanse pawòl piman bouk rasis, pandan ke te gen yon festival ayisyen. Èske Ayisyen yo dwe vijilan nan Ohio? Bon, mwen panse ke sa w di a se kòrèk. Ayisyen nan Ohio, nan kapital la, Columbus, Ohio, kapital la e Columbus, ke Ayisyen dwe pran prekosyon. E gwoup sa yo, 3 gwoup sa yo, Proud Boys, Three Percenters, Oath Keepers, ok, Les Angels, menm 4. Ok, moun sa yo se gwoup nòmalman ki toujou sipòtè Trump e se yo ki te fè 6 janvye a, e se yo tout nan lari an. Fò nou konnen ke eleksyon gen konsekans. Yo gen eleksyon, se pouvwa yo. Pa panse ke y ap jwe, ke si Ayisyen pa vijilan yo k ap viv nan anpil nan komin yo, nan vil nan Ohio, patikilyèman nan kapital la Columbus, ke yo nayiv. Paske gwoup sa a konnen l gen eleksyon, se gouvènman yo. Kounye a, y ap pi agresif ke jamè. Èske nou pral wè yon debakman de Ayisyen k ap lese Ohio, ki pral lòt eta nan petèt Massachusetts ou New York, k ap kite eta sa, Ohio? Pwofesè Rony, èske w panse ke anpil Ayisyen ap kite Ohio pou vin viv nan lòt eta? Bon, li ka pase nan lòt eta paske pa bliye Etazini. Èske w panse y ap kite, Ayisyen ki Ohio ap kite Ohio pou al viv yon lòt eta? Bon, kesyon an, m panse le pli souvan kote yo menase yo p ap ka rete la paske m pa kwè yo ka ba yo sekirite 24 sou 24. Voilà. André Julien Junior, w ap swiv imaj yo, gwoup nazi sou beton, Ayisyen pa ka viv nan peyi l, bandi, jounen jodi a men neyonazi kòmanse ap taye banda, èske w wè yon gwo kè sote pou kominote ayisyèn nan, ke swa Ohio oubyen nan dot eta nan Etazini? Mwen, menm avan m pale de sa, m ap felisite Epi News ki pran le swen chèche enfòmasyon yo nan tout rakwen, sitou lòske enfòmasyon an konsène vi ayisyen. Mwen menm, depi lè yo bay rezilta eleksyon an, m te di yon sèl bagay, si w ayisyen ap viv Ohio, patikilyèman nan Springfield, se kite espas la. Ke w te bon ameriken, ou te fake ameriken, ou te vin nan Biden, ou te pase pa wout, kite etap la. Paske, nòmalman, tankou jan pwofesè sot di a, se le pouvwa. Depi pouvwa a nan men moun nan, li pa gen bagay, w ap bay kòmsi pwoteksyon w pa garanti. Sètadi, pou pwoteje lavi w, se sòti kote w ye a, bay tèt ou yon lòt vi. Se menm jan an tou pou Ayiti nan moman an. Tout Ayisyen pa gen lòt bagay pou yo fè non. Sòti kote yo ye a, bay mesye ki gen zam yo espas lan. Se yo ki gen priyorite, se pouvwa yo. Nou ale rapidman. Repòtaj reyalize pa CNN, kote nou ale nan komin nan Pennsylvanie, gen anpil moun ki te vote Joe Biden, men ki deside vote Donald Trump nan eleksyon sila. Pami yo, gen yon Ayisyèn ki rele Marie Noël ki te pale a CNN. La reji ann al gade repòtaj la, n ap tounen aprè. Noel is a mother of three and lives in Pennsylvania, which got so much attention as a key election battleground state. You told me that you voted for Donald Trump this time around. Yes. Voted Democratic Joe Biden 4 years ago. Why'd you switch your vote? I just feel Trump is honest, and I think he's a change that this country needs right now. She lives in Monroe County, in the heart of Pennsylvania's Pocono Mountains. In this election, no county in the Keystone State shifted more toward Donald Trump from 2020 than Monroe. And that led to Trump narrowly winning the county after losing it by more than 6 points 4 years ago. Marie Noel was part of that blue to red shift. What do you want to see Donald Trump do? I want to see him, you know, take care of the border. You know, too much immigrants coming in, even though I am an immigrant, but there's a Where are you proper way. from? I'm from Haiti, and I came in the proper way, so I just feel like everybody should come in the proper way. How does it make you feel the way he's talked about Haitians and some other immigrant groups? I think it's for shock values. I've known people who say things just to get people talking. That's how I feel about it. You know, I don't take it personal because I don't believe my country is like that. We also asked other Monroe County residents who either switched to Trump or didn't vote in 2020 but voted for him in 2024 what they want to see from him. At the Cure Cafe in the county seat of Stroudsburg, Emily Rivera is a barista. I've never voted. This was my first year ever voting because I have a child and I want to see the future get better. I don't want to see people hate each other. And I understand a lot of people think he incites hatred, but I feel like that's just what people want you to think. She says education is her top issue for the future and former president. Let's have the teachers be able to bring the students education instead of teaching them things like pronouns, gender, identity, things of that nature. Gregory Crockett is semi-retired. He too contributed to the Monroe County shift by voting for Trump this time around after not voting at all in 2020. I like to see the economy become more stabilized. I would like to see the gouging on the prices come down. It's crazy when you buy 4 pounds of ground beef and it's $30. We heard a lot about the economy. I need assistance. I need help. I need it to be under control. So why do you think he will be more helpful than Kamala Harris with paying, with helping people like you? I think he would do it. I just feel like he would do better. He would do a change, you know. I trust him. Alò, se konsa, jounalis yo te pwomennen mikwo yo nan Pennsylvanie pou al tande koze kòman dè abitan nan zòn sa a vote Donald Trump, genyen ki pale de ekonomi an, sa k fè vote Donald Trump. Ayisyèn nan di imigrasyon li menm, epi li gen yon santiman ke Donald Trump pral fè yon bagay pozitif. Monsye Boni, eleksyon fini, nou wè Trump kòmanse ap vini ak kabinè li. Yo pale de Matt Gaetz kòm attorney general, sa n ta rele minis jistis. Yo pale de Pete Hegseth, misye te nan Fox News, misye k ap responsab Pentagòn. RFK Junior ki se yon sante, depatman sante. Èske Stephen Miller, misye se li menm k ap chaje pou gen polisi, sa gen kesyon chanjman lwa pou prezidan, tout sa l pral fè kòm aksyon, èske kè sote, piske administrasyon, byen ke yo poko pase devan pou y al konfime yo, men èske deja gon kè sote pou moun sa yo, non sa yo ki parèt devan nan lis la la, ki ka al avèk Trump, ki se de zami lwayal, ki pral, gen moun ki panse ki pral fè revanj pou Donald Trump? Bon, wi, moun sipoze gen kè sote. Paske eleksyon, pou yon kandida fè pwomès, fò l kenbe pwomès yo. Menm lè l pa kenbe yo a 100 pousan, o minimòm, plis ke 50 pousan a 60 pousan. E Trump te fè pwomès nan sa l te di l ap fè nan area imigrasyon, yon seri de chanjman, kraze deep state ki moun ki nan gouvènman ki pa ranpli fonksyon byen. E Trump mete l klè ke l bezwen moun ki lwayal avè l, men li pa tèlman respekte ke dwa moun nan, lè moun nan prete sèman nan pozisyon sa yo, sekretè state, direktè sesi, ke se restitisyon avèk lalwa. Trump bezwen moun ki lwayal avè li. E se sa l te di l ap fè, se sa l kòmanse fè. Fò moun rekonèt tou, eleksyon gen konsekans. Ou ba Trump pouvwa, se nòmal, moun yo dwe selebre, e li menm sa l te fè, sa l te di nan kanpay yo kòm platfòm, kòm polisi, e se li l pral eseye enplimante. E pa bliye, Sena a wòl li, se swa Sena a konsanti, oubyen Sena a bay advice di moun sa a swa l enkonpetan, oubyen l gen dosye kriminèl, nou rejte l. Men le pli souvan, moun yo tèlman pè Trump, patikilyèman repibliken ki gen sèjousi yo, m pa di tout, gen kèlke few konsa ki pa entimide de atitid Trump. M panse pifò bagay Trump di l ap fè yo, y ap revote yo ba li. Alò, pou n fini, André Junior, èske w wè kè sote sou beton chak lè non ap sòti, ke n ap pibliye non, kòman w wè kominote a reyaji? Bon, depi lè Trump pran eleksyon, kè sote demare. Donk, zòn kote ki te pi popilè yo, se si ke gon rediksyon de pèsonaj ladann. Epi, tout moun te konnen ke nèg ki te pale a, li pa gen, pa gen dout l ap respekte mo l. Donk, l ap mete ekip ki pral fè ke sa l te di yo respekte. Donk, m panse gen anpil moun ki sipoze mete kò yo alabri, trè pridan, paske fò evite ke non w tonbe nan katchouboumbe, paske pa gen moun k ap pwoteje w. Vwala. Ebyen, se la m di w mèsi, Mesye Aboni, te sot avèk nou sou plato a. Mèsi, André Julien Junior. E bon, le mot de la fin, Mesye Aboni. Bon, m ap di w mèsi, m ap di tout telespektatè k ap gade nou la, mèsi dèske nou te jwenn opòtinite, nou ban mwen opòtinite pou m te enfòme nou sou sa k ap pase nan peyi pa bò isi e ann Ayiti, tè lakay nou. Mèsi. André Julien Junior, le mot. E PNH la gaspiye. Ansanm de polisye yo ap pòte minisyon bay mesye Viv Ansanm yo. E selon Jimmy Cherizier di Babekyou, responsab e pòtpawòl gwoup Viv Ansanm lan, misye di son sèl solisyon, se dyalòg. Èske dyalòg la ap bon pou nou? Paske m wè yo te mande l dyalòg, malgre sa l te anvayi Solino. Non pa m se André Julien Junior di Ajiji, nèg ki pa gen mikwo ni pou lwe ni pou prete, ki renmen Ayiti anpil la. Ann priye pou Ayiti. Ebyen, se la n kanpe avèk la ronde des grands médias pou dimanch sa. N ap di w pase yon bon dimanch. N ap swiv epizòd sa. N ap kwaze ankò dimanch pwochen. Non pa m se Erlich Dorelas. Bonsoir et bon dimanche, bonne semaine. Ebyen, se la n kanpe avèk Dimanche News, revue de la semaine, chak dimanch 9 è sou People News, pase mesaj la ak zanmi w, kamarad, epi share, pataje, like, piske se konsa w ap pèmèt nou ke nou rete dan lè pou n enfòme w. Ou kapab al swiv nou tou sou WhatsApp, chanèl la, Pi News, chache l sou WhatsApp, w ap jwenn nou sou WhatsApp, kote nou ba w enfòmasyon a la vitesse de la lumière. Non pa m se Arly Dorcélas, pase yon bòn sware, bonswa, n ap kwaze dimanch pwochen.